Jan nou wè l ye la, se manyòk ansanm avèk tou sa. Nou wè l? Li nan telefòn. Posib. Oubyen se ou. M pa konn kilè m te fè sa. Chanje m, ah wi ou chanje m, sèl ou k te ka fè l. Konble m, ah wi ou konble m, ou gon fason ou fè l. Ou kenbe m djanm, gon jan w kenbe m djanm, ou fè lavi m vin pi bèl. Anndan mwen, lanmou sa k anndan m, ki fè lavi m vin pi bèl la. Ou pou m vin saj, depi se ou m gen raj. Nan liv lavi m vin ekri yon nouvo paj. Sèl ou k konble m, m pa bezwen. Mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout trè byen gras a Dye. Yon fwa ankò map di nou tout byenvini sou chanèl la. Ou menm kap gade m la pou yon premyè fwa cheri m yo pa ezite abòne lè w fin gade ti videyo sa, like, kòmante epi pataje chanèl la ak zanmi w. E ou menm tou ki te gentan abòne map di w yon gran mèsi paske w te chwazi fè pati de fanmi sa. Jodi a cheri m yo nou vini avèk yon ti videyo pou nou kote ke nou pral lopital. Nou pral konnen sèks bebe a. Timoun m santi m kontan, m kontan, m kontan. Sa vle di rete branche cheri m yo pou nou swiv bèl ti vlog sa mwen vini avèl pou nou. Mwa. Timoun nou wè gwosè vant lan nou wè. Vant lan ap debòde la. Pa ti vant non. Ya bebe se la pou vire. Nou prèske rive la timoun. Kote a pa lwen lakay la non. Nou gentan prèske rive. Lè nou rive, n ap fè w konnen. Bueno cheri m yo nou rive la. Nou pral desann pou n ale. Ann ale nou pa. Nou prèske an reta la. Woy non dlo. Timoun te gen lapli. Ya. Cheri pran valiz la pou mwen silvouplè. Non. Men lopital la wi timoun wi. Nou rive. Ay! Timoun m emosyone. Hein? Wi? M emosyone, timoun m emosyone. Jo. Ki machin? Men moun ki vin lopital, machin a moun ki vin bagay ti. Han? Wi. M gentan bouke la. Mwen rive, nou rive, nou rive. Bon, moun mwen yo, nou rive la. Nou chita, n ap tann doktè a pou nou ka, madanm nan ka pase. Chaje moun anndan sal la, nou pa konnen kilè n ap, wi, kilè y ap rele nou pou nou ka pase. M ap tann, m ap tann. E m vrèman pa ka tann, m emosyone, m anvi konnen sèks la pitan m. Nenpòt sa Bondye ban m nan m ap pran. Yon ti fi, ti gason. Montre moun yo vant lan. M ap pran. Mezanmi! Mwen gwosè vant lan, wè. Wè. Tankou se de boul baskèt. Tankou se de boul baskèt. Nenpòt sa ye a, fò m di nou, m di se yon benediksyon sa ye, m di Bondye mèsi. Nenpòt sa, ti fi oubyen ti gason, n ap di byenvni nan fanmi. Oh, yo cheri, ti fi oubyen ti gason pi ye. Ya, gen moun ki plis branche nan yon bò, gen moun ki di se ti fi, gen moun ki di se ti gason. Bon, lè ou si se ti gason ye, ou tèlman kontan. Non, mwen e ti gason, m pa renmen ti fi menm, m pa renmen paske se pitan m ye menm. Antouka moun mwen yo, gen anpil moun la, nou pa ka pale fò, nou pa prete anpil. Nenpòt ti bagay n ap enfòme nou. N ap chita pou nou tann. Rete branche. Rete branche. Gade videyo a jiska lafen pou nou ka konnen sèks e bebe Kamendi. Konnen se pa bebe Kameni, bebe Mendy, non se bebe Kamendi. Ke li fi, ke li gason, bebe Kamendi. Ok moun mwen yo, n ap wè talè konsa. Nou la, nou la pi rèd. Nou poko janm pase, nou la pi rèd. Gwosè vant, gwosè vant Kami. L ap danse timoun. Manyòk, manyòk ak djo wè konsa. Manyòk ak djo, wi, manyòk sale ak djo fè konsa, jan ye la. Sa ou fè m sa? Ou si? Ou bese ou, m pa konn kilè m te fè sa. Ou bezwen prank mwen kwa? M pa konn kilè m te fè sa, timoun, li di m se li, li di m se mwen ki fè sa, m pa konnen kilè. Wa di m te konn ankò. Paske mwen, m konsidere depi se sè yon moun m pa janm fè anyen. Men lopital la. Se lopital la, chita n ap tann. Men fanm gwòs la. Sa k fanm gwòs la? Ya fanm gwòs la. Se epi la ap danse. Oh. Genlè li santi. Genlè li santi. Li santi. Mwen kòman, mwen kòman. Bon montre nou kòman bebe ap vòltije. Chak li rete li fon ti danse, ok, w ap wè byen. W ap wè byen non. Nou wè timoun. Wi, li parèt la, cheri, li fè sa. Tèt chaje. Yeah. Bebe ap vòltije. Sa ki la ti konsa menm. Li sou may. Li sou may paske li gentan wè li nan konnen. Pwoblèm. Nan fè konesans ak li. Li gentan konnen konesans li fè. Bon non cheri m yo nou resi rantre atò. Kounye a la doktè a ap bay rapò nan dosye m. Aprè sa pou m ka remèt li kèk egzamen li te voye m fè ki soti trè byen gras a Dye. Aprè pou l peze m pou l wè si m pran pwa epi pou wè si bebe a bay chans jodi a pou li ka wè sèks la. Paske sa fè 2 fwa nou vini timoun, bebe poko janm ban nou chans pou nou wè ki moun li ye an reyalite. Mwen swete jodi a Bondye fè bebe ban nou chans la pou nou ka wè sèks li, paske bebe tèlman aktif nan vant sa timoun chak tan doktè ap bat pi wè sèks la, bebe move nan vant lan. Nou pa janm ka wè sèks bebe. Mwen sa ki enpòtan, ke Bondye fè pitan m fèt an sante, anfòm, se sèks la m anvi konnen nenpòt sè ye a m ap pran y ak 2 bra ouvè. Men timoun an nou priye Bondye avè m pou bebe ban nou chans la jodi a pou nou wè sèks li. Bon, cheri m yo, apèn nou fini la. Landy desann li achte yon bagay pou manje. Pase m grangou, m grangou, m grangou. Pitit la fè m manje chak ti moman. E doktè a di wè pitit la gwo anpil, pitit la aprè li wo wi. Sitou papa deja gòl, manman gòl. Timoun, m pa ka ri papa. Wi cheri m yo, se konsa nou fini la, nou fin konsilte. M fin konsilte, doktè a fin gade tout bagay. Tout bagay trè byen gras a Dye. Men doktè a ban m yon anvlòp, m poko gade timoun paske se sipriz li ye. Sipriz li ye. Menm mwen m poko konnen sèks a pitit la. Sa vle di cheri m yo se konsa. Men manje yon ti bagay la, paske m grangou anpil. Bueno cheri m yo, m resi rive, kòm m te di nou deja m te manje, paske m te grangou anpil. Men anvlòp la timoun wè, anvlòp la fèmen m poko ouvri. M tèlman kontan timoun, m emosyone paske jodi a bebe resi fè nou gras, li kite nou wè sèks la. M te mande Bondye sa tou anvan m deplase, m di Jezi, fè bebe kite nou wè sèks la jodi a. E se sa ki fèt vrèman. M di Bondye mèsi pou sa tou. M di Bondye mèsi ankò paske doktè te voye m fè yon pakèt egzamen, tout egzamen soti trè byen, tout bagay anfòm gras a Dye. Tout moun ki te fè paryaj, moun ki t ap di Kamenta, m konnen pitit la se sa l ap ye, Kamenta se sa l ap ye. Pa ezite kite kòmantè nou anba ti videyo sa pou di m nan ki team ou kanpe, si se team boy oubyen team girl. Mwen menm, m pa gen preferans. Nenpòt sa l ye a cheri m yo, m ap pran ak de bra ouvè, sa ki enpòtan. Bondye ban m yon pitit mwen, se pou m bay menm love la, menm amou, menm bagay la. Men, m konnen gen anpil moun k ap pèdi. Ou menm ki te gentan konnen, ou te gentan panse kisa bebe ye, pa ezite kite yon kòmantè anba videyo sa. M ap di yon gran, gran, gran mèsi a ou menm ki toujou retire yon ti kal nan tan w pou gade videyo nou yo, e ou menm tou ki fenk ap gade videyo sa, ki fenk abòne tou, byenvini sou chanèl la, byenvini nan fanmiy lan, layite w, kay se pou ou, ou pap regrèt. Pa ezite kòmante, like epi pataje videyo nou yo, pataje chanèl la ak yon lòt zanmi pou fanmiy lan kapab grandi. M ap di nou yon gran mèsi, se gras a nou menm ki fè chanèl la ap grandi plis chak jou. Ebyen cheri m yo, se la m ap kite nou. Rete branche pou yon lòt videyo kote ke m pral devwale nou sèks bebe a. N ap wè, a la pwochèn. Tchao!